Priyè aswè du vendredi 10 juillet 2020. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Seigneur, Dieu d'amour, Dieu de l'univers, nou beni non w, nou egzalte non w nan bon aswè sa. Nou di w mèsi paske w te pèmèt nou te pase yon si bòn jounen, kote wikenn nan kòmanse depi aprèmidi a. Gen anpil moun, Seyè, ki gentan ap fè plan, e genyen ki te panse fè plan men yo pa jwenn chans pou yo rive. Nan yon aksidan yo gentan ale, nan yon kriz kè yo gentan ale, nan yon enfrentamiento yo gentan ale, nan yon maladi sanzatann yo gentan ale. Men nou menm ki ret vivan, nou pa pi bon pase yo. Se sa k fè nou gen obligasyon pou nou mande w, Seyè, pou sa ki pa ka pale nan moman sa. Pou sa k ap plenn, Seyè, se sèlman yon soupi yo kapab rale. Pou sa, Seyè, ki te gen plan ki pa gen chans pou rive akonpli. Ô Dieu de l'univers, ô Dieu d'amour, Dieu de compassion, Dieu fidèle, Dieu de miséricorde. Mèsi pou gras ou. Mèsi paske w pèmèt nou wè jounen an. Nou rive jiskaswè. Men wikenn nan nou leve devan w. Pran kontwòl lari a, Seyè. Gen anpil nan moman sa ki gentan ap panse pou y al fete, pou y al bwè, pou y al nan pwogram. Malgre tan kritik, malgre epidemi an ap fè lapli lebotan nan tout mond lan, Seyè. E gen anpil ki pa pran konsyans. Gen anpil ki bay yon plezi avan ke lavi yo, ke sante yo. Nan moman sa, Seyè, nou mande w pou chak sa, sa ki vilnerab yo, Seyè. Sa ki pa genyen yon bon sante, ki pa genyen yon bon defans, Seyè. Defann yo, o Dye damou, paske ou se avoka ki pa janm pèdi yon pwose, Jezi de Nazarèt. Entèsede pou nou devan Papa, o Dye damou, par l'intercession de la Vierge Marie. Mande, frape, chache, paske w te di nan pawòl ou, Jezi, lè w te sou tè a. Moun ki mande a jwenn, moun ki chache, moun ki mande a ba yo, moun ki chache a jwenn, moun ki frape y al ouvri pou yo. Konsa n ap frape aswè a, Seyè, n ap frape pou limanite antyè. Kote nou rive, ou te pwoteje nou pandan diran semèn nan, kote nou rive nan wikenn nan. Nou remèt li ba ou, Seyè, pran kontwòl tout bagay, Seyè. Pran kontwòl, Seyè, sa ki te nan travay ki pral pran yon repo. Pran kontwòl, Seyè, sa ki pral banboche. Pran kontwòl, Seyè, sa ki pral pase yon tan avèk fanmi yo, ki yo pase yon tan agreyab, pou youn kapab pale ansanm ak lòt, pou youn kapab konprann lòt. Pran kontwòl, o Dye Toupisan, sa ki pral fete yo. Pran kontwòl vil la. Pran kontwòl, Seyè, sa k ap mache nan lari ki pa konnen ki plan k fèt sou tèt yo. Genyen anpil plan gentan fèt sou tèt yo pou yo ale aswè a. Pran kontwòl yo, Seyè, kouvri. Gen anpil, se pa manchèt, se pa zam afe, se pa wòch, se pa espedisyon. Men ou menm ki wè tout, pa gen anyen ki enposib pou ou, ou menm ki pa gen lespri ki kapab sonde w, o Jezi de Nazarèt, Dieu de miséricorde, divine miséricorde, nou rele w aswè a. Nou konfye nan ou menm e nou remèt ou nwit lan. Akòde nou yon bòn nwit, o non de Jezi. Amèn e amèn.